Pòtigal la, m gon pwoblèm avè l. Pwoblèm mwen gen avèk li, se lefè ke yo toujou ap rele Cristiano Ronaldo. M pral eksplike poukisa wi. E jodi a la, n ap dakò ke Cristiano pa ka pote anyen pou Pòtigal. Fò n dakò sou sa. Premyèman, li gen 40 an. Donk li granmoun. Nan yon pèspektiv d'avenir, m pa genyen pou m envesti, pou m ap konstwi yon ekip sou yon jwè ki gen 40 an. Men ki pwoblèm Cristiano bay. Nou pral di m rayi Cristiano, men se pi gwo avantaj m gen sou nou. Lè m di yon bagay, mwen tou fè analiz la. Mwen tou bay argumantè yo. Cristiano gen 40 an. Laj pa jwe pou li. Dezyèmman, l ap jwe nan yon chanpyona ki fèb, yon chanpyona minè. Se dezyèm feblès. Twazyèmman, se yon bagay purman taktik. Cristiano pa jwe pou ekip, se ekip ki jwe pou Cristiano. M pa ka gon seleksyon nasyonal m pral nan yon tounwa de wo nivo pou m al a yon nèg ki gen 40 an, epi se mwen k pou jwe pou li ankò. Fò nou konprann analiz la wi. Cristiano pa fè jwèt, se tann li tann pou l fini aksyon. M pa ka ap konstwi yon ekip pou m konstwi l sou yon jwè ki gen 40 an. Li pa lojik. E 40 an, silvouplè, e k ap jwe nan yon chanpyona minè. Kounye a la, lòt defo Cristiano bay ankò, lè w nan faz elaborasyon, w ap jwe manke. Paske li p ap patisipe nan elaborasyon jwèt la. Lè w an defans kounye a la, lè w ap defann, w ap jwe manke. Paske Cristiano pa pral make pou ou. Donk, ki enterè m genyen nan yon jwè ki pa ban m avantaj nan tout aspè jwèt la? Fò nou konprann analiz la. Wi, se yon gran bitè. Wi, non l fè pè. Lè l sou teren an, fò w veye l tankou lèt ki sou dife paske a nenpòt ki moman l kapab fè yon gòl. Men menm kòm seleksyonè nasyonal, m pa ka konstwi yon ekip sou Cristiano. Li pa gen sans. Vin jwenn, m pral jwe yon tounwa ke Cristiano pa janm reyisi ladan l. Menm lè l te nan prime li. Anpil moun bliye sa, 2014, Cristiano se yon grenn gòl li fè nan koup di mond lan wi. 2014. Pòtigal elimine nan premye tou aprè li pran 4-0 nan men Lalmay wi, an match d'ouverture wi. Epi yo lonje yon balon dò bay Cristiano wi nan ane 2014 sa. Anpil moun bliye sa. 2018 ankò, Cristiano pat itil Pòtigal gran choz. 2022, Pòtigal demare ak Cristiano sou ban nan uityèm de final lan. Gonzalo Ramos ki te ba l ban fè 3 gòl. Lè kounye a la, paske men pi gwo pwoblèm ki gen ak Cristiano. Ego Cristiano. Se yon jwè ou pa ka mete sou ban. Ou mete l sou ban, lè w lan konferans de près, tout jounalis pral poze w kesyon sou li. Sa Cristiano ap, li pral pouri atmosfè, anbyans ekip la. Vin jwenn, pa mande Bondye pandan l sou ban an, atakan w mete a ap pede rate gòl. Reyalizatè a pral vire tounen ap montre w vizaj li. E li menm li pral gonfle sou ban an. Genlè pa konprann. Kounye a la ou menm ki seleksyonè w vin sou presyon. Se rele pou yo pa rele l ditou. Se rele pou yo pa rele l ditou paske misye vin yon fardo pou ekip Pòtigal la. Li tèlman popilè, ou pa ka mete l sou ban. Se menm analiz sa m t ap fè pou Manuel Neuer 2018.